Bonjou bonswa tout moun, nan videyo jodi a nou pote pou ou kòman ou kapab fè koneksyon wifi sou telefòn ou e kòman ou kapab tou wè moun ki konekte sou wifi sou telefòn ou san ou pa otorize yo. Deja si w renmen ide a pa ezite like videyo a e abòne a chanèl la ou menm ki poko fè sa pou pa rate pwochèn videyo nou yo. N ap pran yon kout poz, n ap tounen talè. Nou retounen aprè poz la e jan nou te gentan anonse li deja nan entwodiksyon videyo a. Nan videyo jodi a nou pote pou ou kòman ou kapab fè koneksyon wifi avèk yon moun e kòman ou kapab wè tou si yon moun konekte sou telefòn paw la alèd de wifi paw la poul itilize. Pou fè sa wap toujou kite entènèt ou ouvri, wap antre nan paramèt telefòn nan. Wap antre nan paramèt telefòn nan, ok nap chache paramèt. Ok. Nap antre nan paramèt telefòn nan, nou prale nan modèn e pwen daksè. Bon, m pa konn nan ki lang telefòn paw la ye, men pam nan se an fransè li ye. Nap antre nan, nap antre ladan. Epi nou pral nan pwen daksè mobil. Nap aktive l. Ok, nap peze 3 ti pwen ki sou kote l yo. Epi nou pral nan konfigire le pwen daksè. Ok, la se non wifi a. Ok, wap desann pi ba pou yo mande w modpas. Paske mwen m ta vle chanje modpas pa m nan. Map mete yon modpas. Ok, nap anrejistre. Ok, wap wè kounya la, modpas la chanje. Ok, wap wè l parèt la, modpas la chanje, epi sa se non wifi a. Pral nan 3 ti pwen anlè a ankò. Nou pral nan aparèy otorize. Se la nap otorize, se la nap bay moun nan opòtinite pou l konekte. Si nou vle, se yon sèl moun ki pou konekte avè nou, se yon sèl moun kap ka konekte avè nou. Konsa tou nou ka vle pou lè nou vè wifi nou, si se 3 a 4 moun ki pou konekte avè nou, 3 a 4 moun ka toujou konekte avè nou, sa pral depan de nou menm. Si w bezwen l pou tout moun konekte avè w depi wifi w ouvè, ou pa bezwen antre nan pwosesis sa. Men kounye a la, si w bezwen se yon sèl moun ki konekte avè w, w ap jis fè l konsa. Pou w fè sa, m pral montre w. W ap wè kote l ekri Galaxy S5 11 33. Sa se modèl telefòn moun nan ap itilize a, sa se kòd wifi pa moun nan. Pou te ka ba moun nan otorizasyon, w annik peze sa, w a jis mete pa moun nan nan espas ki ekri nom de l'appareil la. Epi adrès la, n ap jwenn li menm kote a tou, n ap jis mete l, epi n ap fè ok. Epi twazyèm etap la, n ap antre nan menm kote ankò nan 3 ti pwen, n ap make délai d'expiration. Délai d'expiration an li menm, nou ka wè li make okenn delè, li wè 5 minit, 10 minit, 20 minit, 30 minit, 60 minit. Sa pral depan de nou menm. Si nou mete l nan okenn delè, sa vle di li te mèt fè tout jounen an ouvri, li pap janm fèmen pou kont li. Se nou menm ki pou fèmen l, epi tou sa. Epi sa se te pou kòman pou bay moun koneksyon. Kounye a la pou wè si yon moun konekte sou telefòn ou pa wifi, w ap jis wè ti sin nan moute anlè tèt telefòn nan. Ok, n ap jis wè l moute, n ap wè modèm au point d'accès. Epi n ap wè moun nan moute sou wifi nou an, l ap sèvi ansanm avè l san nou pa ba l otorizasyon, epi li itilize wifi nou. Deja, se videyo sa nou te pote pou ou. N ap remèsye chak grenn moun ki abòne a chanèl la. E sa ki poko fè sa, n ap di w abòne a chanèl la pou w pa rate pwochèn videyo nou gen pou n poste yo. N ap kwaze ankò nan lòt videyo. Babay, a la pwochèn.